Men kòmsi pou m santi pipi an menm, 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 menm. E kòmsi se kout kouto m pran nan machin nan, tout kò m gen pikotman. Poutèt m ap pipi, m pa ka fè twalèt mwen. M pran pikotman. M pran pikotman timoun, tout kò m ap pike m, tout kò m ap grate m, m pa ka chita, tout jan m vire nan machin nan m pa bon. E lè chofè a kanpe, m ap kouri pran ti bidon dlo pou m al kouri desann, m al lave bouboun mwen, antre nan yon beny, kouri fè twalèt mwen. Lè m rive Gwatemala menm, kote yo ba nou an, li sal! Pa t gen otèl. Li sal, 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 sal. Se kouri moute sou do kay, ap pran ti galon dlo benyen, fè twalèt. But se yon bagay ki fasil, an menm tan, li gen kèk ti konplikasyon ladan l. Mwen menm sa yo, m pa t wè yo mizè, paske e depi m piti. M konn sa k rele mizè, m abitye tèt mwen avèk grangou, m abitye tèt mwen a yon pakèt bagay, m pa fè foli pou anyen, m pa tizè anyen, tout sa m genyen m satisfè. E nou panse kèt si Djoulie te tizè maryaj, si ti Djoulie te tizè yon dyaspora, li pa t ap gentan marye, li pa t ap gentan fè vi l? Non. Mwen renmen viv alèz, mwen renmen viv a moun ke mwen renmen, m pa fè foli pou anyen. Se nan pa fè foli pou anyen ki fè Djoulie ka fè frekan jounen jodi an, Djoulie ka ouvè bouda l sou rezo sosyo, Djoulie ka pale jan l vle, pa gon nèg ki ka vini sou entènèt lan pou yo vin di oh men sa Djoulie te mande m, men sa Djoulie te di, men sa, merci, thank you my love, men sa Djoulie te mande m, men ki bò m te kouche Djoulie, tout tande w tande y ap di Djoulie bouzen men yo pa janm gen yon prèv pou yo di men ki bò yo te kouche w, men poukisa yo te kouche w. Gason toujou di fanm bouzen lè yo pa ka kouche fanm nan. Depi moun nan w ba li, li pap di w bouzen. Ou ap wè ti fanm, ti bouzen k fasil Sendomeng yo, k ap fè krèy tout lasent jounen yo, ou pa wè se yo menm ki plen zanmi. Gason pa janm di yo bouzen. E yo pap di yo bouzen paske yo fè krèy maten, yo fè krèy a midi, yo baz nèg yo, nèg yo jwenn bòbòt, yo pa janm pale moun sa yo mal. Moun ou wè yo pale mal, se moun yo pa ka jwenn bout anba l. Yo, depi w wè yo pa jwenn bout anba w, yo pale w mal. Veye sa byen. Depi w wè w gen yon fanm, y ap pale l mal maten, y ap pale l mal a midi, se jwenn yo pa ka jwenn li. Sa vle di fanm nan frekan, yo pa ka jwenn li pou yo kouche l. Si m te konn ap bay bout anba m, depi m fè yon foto a yon moun, nou pran foto a, nou poste l, nou di moun nan se nèg mwen. M fè yon videyo yon atis, yo di atis la manje m. Atis sa yo pa ka derespekte m, yo pa ka di anyen paske yo konnen ki amitye m gen avè yo, se salitasyon e se pale. Djoulie pa gen kenn relasyon ansanm avèk kenn atis. M poko janm gon atis ayisyen, whatever, m bon m poko frekante atis ameriken, whatever atis li ye a, janm gon atis nan etchenn la ki kouche m. M poko janm renmen avèk yon atis, m poko janm rive nan yon relasyon ti zanmi pou m rive nan yon chanm ansanm avèk yon atis, sa poko rive. E si m te fè l, yo t ap gentan dezapwouve m deja. Sa se klè. Yo t ap fè yon fo paj kanmenm, yo poste videyo kote yo t ap plimen m nan. Yo t ap fè yon fo paj kanmenm, yo poste Djoulie yo te konn ap kouche a. Se paske yo pa gen prèv, yo pa fè l, ki fè anvan anyen. Oh, tifi sa a gwo djòl li a, tèlman l renmen dyaspora, tèlman l bouzen, tèlman l dis, tèlman l dat. Men yo pa gon prèv de sa. Yo p ap janm gon prèv pou yo pale sa de mwen. Nou santi nou fyè pou n ap poste Djoulie, lè Djoulie ap fè tenten sou rezo sosyo, lè Djoulie nan yon pozisyon ki pa nòmal pou y ap filme l, lè Djoulie nan liy, nan koma l, ap tann ti kat li. Yes, se lavi m ap chèche. Se paske peyi m pa bon ki fè m kite peyi m. Peyi nou pa ofri nou anyen. Moun nan mèt fin lekòl, l al nan inivèsite, li aprann metye, li pa ka travay. Whatever sa w aprann ann Ayiti ou pa ka travay sou li. Ou ka al lekòl la Ayiti, ou al nan inivèsite, ou aprann plizyè bagay, lè w gade ou wè vwazen an, vwazen an k ap fè taksi moto, vwazen an pa gen anyen nan tèt li, vwazen an pa aprann anyen, vwazen an ap pi byen manje pase w, paske vwazen an gen de twa kliyan pou l al depoze pou l fè lajan, ou menm ou fin lekòl ou aprann metye, manje metye w la, manje lekòl ou a. Se sèl peyi nou wi, ki pa bay moun k al lekòl valè. Ou mèt aprann metye ou pa ka travay ansanm avè l. Peyi nou pa ofri nou anyen. Se sèl Ayiti ou atis ap vwayaje san papye ap kite peyi w pou lavi pa bon. E ou fè it, mizik ou fè it ou ta sipoze jwenn yon bout viza. Kote w pral jwenn li? Bon imigrasyon fèmen, ou pa ka jwenn yon jan pou sòti tèt ou. Ki atis k ap fè kòb nan Etienne May la la? Pa gen kenn atis. On pakèt atis sòti yon pil albòm la, kote yo pral jwe Ayiti bon, ki bò yo ka al jwe, ki bò y ap pase pou y al jwe? Kote yo fè kòb la? Se foulay wi tout atis ap fè la, foulay y ap fè wi. Sòti yon pakèt mizik la depanse yon pakèt kòb yo, yo pa rantre yon goud nan kòb yo non. Ok, di m yon atis la k ap byen pase an Ayiti la, k pral jwe tout kote, k ap sesi, sa, sa. Se lè met tèt ansanm fè ti pwogram yo wi, fè ti afè yo paske pwomotè pa bouk yo, paske poukisa pwomotè a pral bouk ou si lè l fè pwogram nan, y ap kraze pwogram nan. Ki atis la k depanse yon pakèt kòb la ki fè albòm, ki sòti albòm ni k ap byen, k ap byen vi an Ayiti la? Ki kòb atis la fè? Foulay tout se foulay. M vle nou di m yon atis la ki sòti albòm, mizik li bèl, mizik li ap byen pase sou rezo sosyo, ki fè yon 20 mil dola, ki fè yon 100 mil dola. E sèl Zafèm la ki te fè yon rekò, ki sòti albòm, Zafèm pa pèdi kòb li. M p ap site non. M p ap site non. Nou konnen m nan peyi m ye la, m pa ka ap site non. Gen plizyè. Si nou vle n a site. Gen plizyè atis la, gen plizyè atis la ki sòti albòm, mizik yo hit sou entènèt. Challenge nan rèd. Yo pa fè yon goud. Se kòmsi benyen chen an, chen an retounen nan labou an. Se kòmsi fè tenten, kòmsi e pa anyen k ap regle menm. E chen may ti sousou, fè anyen. Se anyen, anyen k p ap regle anyen. Anyen, anyen, anyen k p ap regle anyen. Pa gen anyen y ap regle. Sa vle di, redi travay, redi, redi, redi peye videyo, redi fè mizik. Yo pa fè kòb. Kote yo fè kòb? Bon sa k ritayèt yo, ki pa ka chante ankò, ke sosyete nou gen kounye a pa menm ret sou yo. Yo pa chwazi poze yo pou ede ti jèn, yo plis ret la ap chante toujou. Mizik pa bon pou yo ankò non, yo fini. Ti jèn p ap chante yo ankò non. Mizik sa yo pa alamòd ankò non, yo ret la. Yo granmoun. Yo p ap chache yon kote pou yo met bouton. Ou konn tande isi Etazini, moun nan fin chante, li ritayèt, li chache yon lòt ti jèn. Nou te ka jwenn yon pakèt ti lòt atis anndan yon lòt gran atis. Nou te ka jwenn yon pakèt timoun la anndan yon gwo atis, anndan yon lejann. Bon, yo egoyis. Si yo fè piti sa, yo ede l, yo fè l chante. Non, yo p ap pale de yo ankò, yo pral pale de piti a. Sa e entèl, wi. E sa e lejann. Yo egoyis, yo pa vle lòt moun avanse. Gon pakèt atis la ki egoyis. Yo pa vle lòt moun. Ah! Yo santi yo gen anfas, yo santi kèt. Si entèl pase, yo p ap pale de mwen ankò. Epi tou, se pa vre. Nou ta sipoze fè gwoup nou kòmsi pran ede moun. Ede moun, ede timoun ki konn chante. Gon pakèt ti atis la, yo ka fè tout bagay sa yo. Yo konn chante, yo gen talan. Zo nou pa bon, nou fin granmoun, figi nou fè pli. Nou ret la n ap chante. M pa di nou pa chante. Al chante, nou ka al chante, nou ka chante. Al chante nan maryaj, se lejann nou ye. Al chante nan maryaj, al chante nan gran bagay, nan bagay prezidan, al chante nan palè. Chèche yon jan, ede lòt ti jèn yo avanse. Mete ti jèn yo anlè. Nou p ap ba yo pase, nou egoyis. Ankadre yo. Dènyèman, m te wè Ti Djo t ap fè, t ap pale, Ti Djo di l pral ankadre ti jèn. Ok, vwala, Ti Djo. Yes, m renmen sa. M renmen sa. Gen anpil atis ki kòmanse pral pran ti jèn la. M tande yo pale de sa, but m poko wè travay lan. M t ap gade yon entèvyou Rutshelle fè la. Bèl entèvyou. M felisite Rutshelle. Waw, fanm sa m renmen l anpil, m renmen l amò. But m te gen ti bagay li di ki se vre. Se moun ki konn ap pale sou rezo sosyo, depi w gad live yo, w ap aprann yon bagay. Se Rutshelle, Blondedy. Wè moun sa yo depi w gad live yo, ou pa ka pa gon, w ap jwenn yon bagay w aprann kanmenm nan yo. Gon bagay y ap bay, y ap di l ap rive sou moun sa yo. Paske moun sa yo konn pale, yo gon bagay kòmsi, m pa konnen, m pa konnen, yo djanm, yo anfòm, w ap jwenn yon bagay nan, menm yon pòs Blondedy gen dwa fè w al li l, ou jwenn yon ti bagay. Yo pote bon konsèy. Moun sa yo motive w, yo fè w anvi travay. M santi m fyè dènyeman la. Se sèl Rutshelle ki pa t tèlman gen pil sekirite, nou pa t ankadre Queen nan pou li te al pèfòme. Lòt atis yo plen moun dèyè yo. Pil moun dèyè yo, mache a pitit yo, mache a fanmi yo. Nou pa t ba l sekirite. Malgre sa, li fè yon travay estrawòdinè. Yon bèl travay. Lòt ane m ta swete yo voye yon de twa. Yo ta voye lòt medam yo. Ou konprann sa m di w lan? Yo ka voye de twa ti mesye yo tou. Gen kèk nan ti mesye yo ka voye. Li fè yon bèl travay. Se yon bèl bagay. Fòk yon moun ou gen kouraj, ou gen fòs pou felisite Queen nan, paske l fè yon bèl travay. Dat n ap joure l, dat n ap di l tout kalite betiz, n ap di l manman pitit, n ap pran ti ansyen foto l n ap poste, en. Men kounya la, Li merite li. Li merite l paske l pase mizè, l soufri pou sa. Li merite l. Nou sipoze Rutshelle, Rutshelle pa nenpòt moun. Rutshelle m ap mete l nan menm kad avèk Evelyne Michel e menm moun yo. Menm moun yo. Se de moun nou sipoze respekte, respekte travay moun nan, respekte kote l sòti, respekte kouraj li. Sispann derespekte yo paske yo travay pou do yo poze. Ba yo lanmou, ba yo love. Se sa yo bezwen nan men nou paske yo pa ka rich. Imajine w, nou pa ka fè atis rich non. Ou wè nou ka fè atis rich nou menm Ayisyen. Se lòt nasyon sèlman ki ka fè yo rich, bon nou pap ede yo. Bon nou pap ede yo nan kisa nou pral fè yo rich? Nou pap ede yo. Se sa m te di nou live sa baze sou yon pakèt bagay. Live sa m fè aswè an baze sou yon pakèt bagay. M ap pale yon ti kote nan chak bagay yo. M t ap gade entèvyou Bedjine. Gen moun ki pran sa Bedjine di an nan sans pozitif e negatif lan. Byen petèt li menm li pa t di l nan sans ki negatif lan, se nan sans pozitif lan l di l. Epi Ayisyen yo chanje bagay yo. Lè fini sitou nan moman Queen nan sot fè yon bagay ki estraòdinè, yon bèl bagay. Gen yon jan ou te ka amelyore, lè l ap pale a, li te ka pale pi pwofesyonèl, yon ti jan pi rilaks, bagay sa yo. Ant atis a atis, li te ka nan plas Ruth, li te ka pale pi an favè de Ruth, paske nan moman sa, li te bezwen l, paske nan moman l t ap mennen, li k ap mennen, li fè yon bèl travay pou tout Ayisyen. Nou tout, tout atis ayisyèn ta sipoze fyè pou Rutshelle e pou yo ta fyè de tèt yo, paske sa l fè a, se pou nou l fè l, se pou Ayisyen l fè l. Lè y ap pale, y ap di kèt gon Ayisyèn ki pran twofe, se a felisite, se yon atis menm jan avè w, ok, fò te amelyore bagay yo. Men pa kont, nou sòti pou nou manje tifi a, devore l, fin avèk karyè l, li te gentan pa t sesi, li te gentan pa t sela, li te gentan pa t se lòt. Non, mezanmi! Tout moun ka fè erè. Okontrè, mwen menm, m pa mete l nan sans se yon erè l fè. Mwen, m pa tradi l nan sans ki negatif lan. E nan sans pozitif lan m te pran l. Si te mwen menm ki t ap pale, m t ap amelyore, m konn kisa m t ap di. E sa fè jan yo di an, lè w atis, ou sipoze yon package, fòk ou konn kijan pou bay repons yo, fòk repons yo te tou deja ekri nan tèt ou. Lè konsa, al gade entèvyou lòt atis, ki kesyon yo poze lòt atis yo. Kesyon an twò lou pou ou pa ka reponn kesyon an. Kesyon sa m pase l wi m bwè l. Tan pou al fè lòt fanatik atis manje w. Paske gen fanatik depi l renmen atis l ou di yon tenten sou li gade l ap manje w, l ap devore w, l ap fin avè w. Ou pa gen repons lan pou bay, yo poze w yon kesyon nan yon entèvyou, ou pa ka reponn kesyon an, bwè kesyon an. Pa gen kenn moun k ap bat kenn moun, pa gen kenn moun ki pral joure kenn moun, pa gen. Kenn atis pa desann atis, kenn atis pa pale de atis paske chak moun ap fè travay pa yo, chak moun gen fanatik pa yo. Si w menm ou atis, ou pa bay fanatik ou valè, ou pa bay fanatik ou lanmou, lè w nan yon pwoblèm, w ap nan pwoblèm nan poukont ou. Gen moun ki panse depi yo fin atis, yo bliye kote yo te sòti, yo panse yo se, yo panse yo se, yo panse yo se Cardi B. M pa di Cardi B pi bon pase yo non, men m ap mete yo nan yon grad. E moun sa yo ki ta pou ap fè stil paske moun sa yo pa, moun sa yo pa, yo fin gen kòb, moun sa yo gen kòb, se yo ki ta pou ap fè stil. Men malgre sa, moun sa yo bay atis yo love tou. Gen de atis ayisyen m ap gade, yo bliye kote yo te sòti, yo bliye moun ki te leve ansanm avè yo. M pa di gen de kote w sòti ou pa bezwen tounen la ankò. Gen de kote w sòti, ou pa fè zanmi la ankò paske gen zanmi nan zòn nan ki pa t ap janm wè, vle wè byen pou ou. Men, pa bliye se fanatik yo k ap sipòte nou, se fanatik yo k ap ba nou lanmou. Fòk nou ba yo lanmou an back, fòk nou ba yo love. Nou panse nou fin rive, nou nan wayòm syèl la, gade nou bliye fanatik nou yo. Nou pa ba yo enpòtans. Fanatik nan.